Ebyen ok kounya m gen prèv. Alon travay m pral fè ak Deya. Pou jèn fanm sa gade sou fyèl li m pral mache lakay li ankò m pral mache sou fyèl li mwen menm. M konn rich ou pa chou. Ban m ale. M santi bagay sa banm pwoblèm. Depi lòt jou Natou pati, li pa janm antre. Nou de sèl la ki t ap viv nan kay la. Kounye a Natou sòti, l kite m pou kò m. M santi bagay sa vrèman ap toumante m. Bonswa. Bonswa, Deya. M anfòm. Eta, kòman w ye menm? M vini la m wè w vrèman tris. Kote Natou? Bon, sa k ap domine m konsa, se Natou. On pakèt bagay li t ap eksplike m an favè de ou menm, li t ap di m ou gen lòt fi ki rele Richou. L ap eksplike m on pakèt lòt bann bagay. Lè m ap di l e pa vre Richou a gen dwa se on zanmi oubyen tou fanmi ou, li di m non, se pa vre, o e pou ou m ap pran, o l ap wè m a nèg sa. M di l enben oke, pa gen pwoblèm Natou, m ap jwenn avè w pou m mande w. Ou te di m ou pa t gen lòt mennaj, e ou pa t gen madanm tou, ou te di m sa. Epi pou Natou ap eksplike m jan de bagay sa yo. M di l m ap jwenn avè w pou m mande w nan ki fason èske w gen madanm vre. Depi lè a, li fache avè m, li leve l sòti, l kite kay la. Epi l pa janm antre depi lè a. Kèt. Bon, mwen menm m pa ka chwazi antre nan lojik lan pou m di l kite kay lan paske ou konnen vrèman kòman peyi a ye. Èske ou pa rann ke li ka gen kèk pwoblèm nan lari an? Ou pa atann a sa? Bon, m pa konnen si l gen pwoblèm. Tou senpleman, m rele l, m pa jwenn li nan telefòn. M pa konnen tou si se sou lis nwa l mete m oubyen si e bloke l bloke m. Non sèlman m ap rele l, m pa janm jwenn li. Men, depi lè l sòti a, l pa janm antre. Telefòn li ka dichaj, li ka gen pwoblèm. Paske ou konnen vrèman ensekirite a l ap fè ray, nou pa konnen e ki sa k ka rive l. Men ou ta sipoze fè rechèch pou konnen, pou chèche, pou wè e si e pa kèk pwoblèm li genyen. Sitou majorite jèn fi nou yo nan moman an ap pèdi lavi yo dwòl. Bon, vrèman sa w di m nan se yon bèl rezon w fè mwen, men pou m al chèche l la fò m te konn ki kote l t ale, m pa konn ki kote l ale, kòman pou m ap leve konsa, m ap mache nan yon lari, m pa konn ki kote m prale, e m pa t konn ki kote l te, m pa t konn ki kote l t ale, ki kote m pral chèche l? Bon, mwen menm tou, sa vrèman etone m paske yo konnen nou te gentan kòmanse alèz anpil avèk Natou, si jounen jodi an kèt m pa wè l, ou pa konn kote l ye, sa ta mande pou n fè rechèch, pou n konnen kote l ye. Sa w panse? Enben oke, deja pa gen pwoblèm. Si w ap ede m chèche, m pral chèche l. Men, pou byen di w, si se mwen menm sèl ki pral leve pou al pran lari a konsa, pou m al chèche l, m pa konn ki kote l ale, m pa prale. Ou pa prale. M pwomèt ou ke m pral avè w e chèche l, byen ke nou pa ka fin di n ap jwenn li, men n ap mennen ankèt pou n wè èske nou ka jwenn li. Paske ou konnen nan moman an, pandan m ap di w sa, anpil jèn fi pèdi vi yo, se apre kèlke jou ou tande ke yo jwenn yo nan swa sou yon pil fatra oubyen nan yon raje. Men nou pa ka lage sa konsa, fòk nou chèche. Men anpalan de sa, ou konnen ke m kontan paske m vin lakay ou, m jwenn ou sèl. Jodi a se yon gran jou pou nou pwofite de lanmou. Ade a. Kè m vrèman pa poze. M poko sou bagay sa yo, ou konnen Natou e kouzin mwen li ye, e sèl nou de a k ap viv nan kay la, m pa janm wè Natou. Sa pa rete m byen. M poko sou bagay sa yo. Men ou konnen se sèl fason ou sèl mwayen ki ka rann ou konfòtab e fè w santi ke ou gen yon moun ki nan antouraj ou. Wi m konnen, men Deya, ou ta tann tèt mwen fè yon ti poze plis. Men si jodi a se yon gran okazyon. M pa konnen ki sa w panse. M ka eseye konprann ke tou dòmi, se vre, men pataje yon amitye avè w se yon bagay ki vrèman enpòtan. Mwen ok Deya, pa gen pwoblèm. Kisa n ap fè? Anben, kisa w ap fè? Nou pral fè yon ti kouche? N ape pwoblèm. Anben, n ale. Ou konnen m an jwa, kè m kontan, paske m yon kote avè w ade. E vre. Kè m t ap kontan tou wi, si kòmsi m ta avè w epi m wè Natou lan kay la tou. Men ou konnen m yon ti jan enkyè, paske Natou e avè l m ap viv epi m rete m pa janm wè l. Non sèlman l te lan yon ti kont avè m pou menm afè bagay m t ap eksplike w la epi li rete konsa l leve l sòti. Sa pa rete m byen, m di w sa deja Deya. Sa domine m tou, anpil. Paske Natou m te vrèman abitye avè l. Men, santiman ke m gen pou ou an, m ta swete ke ou touche kè m. Oh Deya ou menm ankò dat map chèche w byen kwaze avèw jodi a. Men kiyès ou ye? Depi avan yè wap chèche m wap chèche m. M sonje m te wè w deja m te di w konsa m pa nan sèk ou m pa nan pale avè w. Ou gen kè w mande ki moun mwen ye? Ou gen kè? Valè flanbe w flanbe m mande ki moun mwen ye? Hey! Zorat sa ki la ki fè w pa konn kiyès m ye jounen jodi a? Ou pral konnen talè. Gade detwonpe w, pa trete l zorat, ou pa konn kiyès li ye. Se mwen menm ki menm jan avè w, se paske se mwen menm ki te pèdi valè m ki te frekante w. Se de manzè kouzin li an t ap pale a? Se de li menm? Jan m gen misyon pou ou manman penbèch, ou pral kwaze avè m. Deya se nèg mwen li ye e w ap kite mouda Deya an repo. Deya, kisa madanm sa ye pou ou? Madam sa a se yon moun ki ap mache nan lari a ki tankou yon moun ki fou. Sa vle di se sèl travay li sa, se mache defèt relasyon moun. M pa rekonèt li ni an pent ni an penti. Kòm non m se yon anpil moun rekonèt li, li rekonèt mwen. Mande m kòman l rele m pa konnen. Antoulèka, pale madanm ou an, bon m pa konnen, pale fanm ou an, lè l wè m nan lari pou l pa, lè l wè m nan lari pou l fè bò ban m pase mwen m ap fè bò ba l pase paske dam nan pa rekonèt mwen, kote l rekonèt mwen? L ap di m ti penbèch. M di w sa deja cheri, se yon moun konsa l ye, se yon moun konsa l ye, se yon moun tèt cho. Wè sa m ap di w lan, sa vle di li pa bezwen konn non, li pa bezwen konn kiyès ou ye pou l moute dwòl sou ou. Kisa w di a deyò, ou pa konnen m, e pa vre? Ban m di w byen, ban m poto blit pou papa kaka w la. Wè Deya sa se yon vòlè, se yon gang li ye. Yon ti inosan nan prizon akoz de Deya, nan vòlè telefòn. Mande Deya, pran konsyans, ou pa konnen m, ou pral konnen m, m pral fè w konnen m Deya. Piske w rankontre m avèk madanm mwen, oubyen mennaj mwen, jan l ye a, ou chwazi pale tout sa ki pa enpòtan pou w wè kijan w ka defèt relasyon an. Antoulèka madam, m pap janm fè w ka. M pap janm fè w ka ni jodi a jiska. Deya silans, silans, ou bliye valè flanbe w flanbe m, ou bliye valè pwomès ou fè m. E Deya? M gen dwa pa t wè w nan zye m. M gen tout foto sa yo Deya, ou di w pa konnen m. M gen tout foto sa yo, m gen prèv sou telefòn mwen Deya. Ou bliye? M gen prèv. Ou pa konnen m. Ou pa konnen m. Ou pral konnen m Deya. Wè m ap pale dou avè w, talè kan m fout plonje sou fanm ou an la, w ap konn kiyès yo rele m. Wè ou, m pap janm kanpe pale avè w ankò, cheri an madam. Ey Deya, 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 ey kanpe, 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 ey Deya, kanpe, kanpe sa Deya, oh, Deya, gade. W ap kanpe ou pale avè m. Ou di w pa konnen m, w ap kanpe ou pale avè m Deya. W ap kanpe ou pale avè m. Bon mwen tire linèt mwen. W ap kanpe ou pale avè m Deya. Ou pa konnen m? Ok. Ou pa konnen m Deya? Ban m di w. M ka rekonèt ke jodi a m te gen dwa gen yon relasyon avè w yè. Jodi a m pa gen okenn relasyon avè w. M gen pou m sèlman jere relasyon pa m. Enben si w wè sa Deya, ou konn sa m pral di w? Ou pral swiv mwen. Ou pral kite demwazèl sa kote ou pral swiv mwen. San sa sou fiyèl mwen w ap pase pou w ale. M pral kòman w wè sa ale deyò. M pral kòman w wè sa ale paske m pap kite w ale, w ap swiv mwen. Si w ta vle m pa ka manyen fanm ou an, w ap swiv mwen deyò. San sa deyò, ou pap ka ale cheri. Ou gon bagay pou di m? M pa bezwen konnen kèlkeswa m te genyen, kèlkeswa m pa t gen pou m te di w. W ap swiv mwen. W ap kite fanm ou ale pou kont li. Ou pa bezwen pa pral pou swiv mwen. Non. M pa gen pwoblèm. M ap lese w ale. Wè ou menm? Ey, m ap pale. Pa panse bliye m bliye w tande. M pa bliye w cheri. Deya! Pa manyen m Deya! Deya pa manyen m! Wè sa m ba ou a? Li pa ko ase toujou. E m ap kraze avè w, vagabon. Pou Deya panse ka fè stil sou mwen. Deya ka panse ka fè stil sou mwen. Gade! Sou pye mwen Deya ap pase! Kouzen cheri, sa k ap fèt la? A, m la nan lari a. Sèm cheri ou konnen sa fè lontan ke m pa wè, jodi a m te chwazi pase lakay ou. Ou konnen nenpòt kijan se ou ke m genyen, byen ke paran yo pa la. Si m gen yon bagay k ap ravaje m, m sipoze jwenn avè w. Se yonn nan rezon k fè m vini lakay ou pou m esplike w sa k ap pase. M konprann ou. Wè chak fwa w nan pwoblèm ou toujou chèche m, e pa vre? M t ap byen renmen konnen ki pwoblèm ou gen, paske m tande anpil bagay k ap pale deyò a. M pa di w anyen, m t ap tann ou vin sou do pye m avan. Premyeman, m te gen yon patnè ki te gen yon telefòn pèdi, m te jwenn telefòn nan. Men malgre m vin aprann ke telefòn nan gen GPS sou li, mwen menm m te chwazi jete telefòn nan. Men m gen yon zanmi m ki te chwazi pran telefòn nan e misye te nan prizon. Men m aprann ke misye lage. Sa vle di misye te nan prizon akòz de mwen menm. Sa pa jis pwoblèm mwen. Pwoblèm mwen ki plis ap trakase m paske ou konnen gen yon ti dam ki rele Richou e m te arive gen yon relasyon avè l epi nou te vin bay vag paske Richou a te vin avèk patnè m genyen ki nan prizon an epi pandan misye lage la m vin krent pou Richou pa fè yon konminezon avèk misye pou l fè m fè m pou l fè m yon bagay ki mal. Richou sot rankontre avè m la avèk pwòp mennaj prefere m ke m genyen, li fè atak sou mwen. Ou pa bezwen etone, byen ke m pa t di w sa, men m te gen pou m di w sa kanmenm. Hum! Hehey! M poko janm sezi konsa non. M'en bon, ban m di w yon bagay menm, èske w gen manman? Non. Manman w mouri. Ou nan lari a, on lè konsa, m tande w. M gen kenpòt 3 mwa m pa janm tande w sou telefòn. Kounye a la ou te gitan gen on mennaj, kounye a ou gen yonn te Lòt premye a kisa l te ye Richou a sa Richou a te ye? Richou se te mennaj mwen li vin kite m li jis renmen avèk yon pwòp zanmi m. Ok e lòt la ou gen kounye a se li k prefere w kounye a? Richou a li pase w t ap pase l? Humm M'ap ba w yon ti konsèy byen kòm m tande w di konsa ou te pran telefòn te pèdi se ou ki te pran l m'ap ba w aprann sa pou yn bòn fwa pou tout m'ap ba w yon ti konsèy wè mwen menm kote w wè m ye la m pa gen zanmi ou nan tout vye zak sal ou frekante fanm pou w pa t frekante. M pa kwè tout sa manman m fè pou m pa kwè se konsa w ta ou ta drive avni w. M pa konprann ou menm mwen menm. Ou ka ou ka fè m wè moutre sèlman moutre m patnè a. Moun k ap ba w plis pwoblèm nan m ta renmen w montre m li m ap jere sa pou ou. Pa panse di konsa si w antre tèt ou nan yon lòt pwoblèm ankò m pral ede w jamè. Paske se frè m ou ye nèt m pa ka jete w. Bon, m resi konprann ke m koupab se vre de tout sa ki fèt yo. Men m deja konnen se ou ki pi gran e m pa gen okenn lòt moun m ka fè konfyans ankò. E sitou nan moman an, bon, nan dènye jou k pral vini yo, li pral vrèman difisil pou m ta pran lari. E l ka difisil, bon, m pa konnen kòman m ap fè pou m ta montre w foto patnè a, men m m pap vle kwaze avè l fas a fas. Ebyen ok dakò, m ap kreye yon w ap kreye yon fason pou fè m jwenn foto a. Paske se zanmi w ou di m li te ye. M ap fè yon fason pou m montre w foto a. Men m pa konnen. Sa vle di m vin pa gen okenn opsyon. Èske m ta sipoze kontinye avèk Richou oubyen m ta sipoze kontinye avèk lòt moun nan? Paske Richou ap vrèman ban m pwoblèm. Sèl konsèy m te ka ba ou, kòm ou gen 2 fi, sa m te ka di w kòm sa k Richou a w te ye avan, al pale ak Richou a pou w bat santiman l pou w wè kisa l ap di w. Epi, w ap mete toulede nan mitan, sa k bon w ap ret avè l. Ou konnen, konsyans mwen vrèman kòmanse repwoche m. Tout sa m ap mande, si se pou m abandone tout sa m te konn fè yo, ke m abandone yo pou lavi m pa pase mal. Ok frè m, m tout tan m ap viv, lavi w p ap ka pase mal, lavi moun yo ap pase mal, ou menm non. M ta pito pase anba lanmè pou m pou m jwenn jistis pou ou. Depi lòt jou m lage. Wouyy mèsi papa! Depi lòt jou lage? Mon cheri, m fè tout sa k kapab de mwen, m fè tout, m depanse kòb. M pa ka jwenn, m pa ka jwenn solisyon. E vre cheri, e tan ou m ta pral rele la wi. E vre? Bondye fè m depi m sou chemen an cheri. Depi semèn pase w lage? E pou pa al lakay la cheri, m pa konn sa non. Bon ou konnen m fè yon pakèt tan nan prizon. M bliye, ou konn si m pa ka soti konsa se sove m sove. Sove w sove? Sove m sove. Jezi. Se Deya ki lakoz tout sa yo wi. Sa k pi bèl la, Deya gon fanm. M sot kwaze avèk Deya la. Deya tire kou sou mwen. Poutèt fi sa. Wè la, nou pral fè yon fen ak Deya. N ap fè yon fen ak Deya wi. Paske wè sa la, sa la, men li cheri. Se ou pou ou m pote l. Cheri, m t ap chache youn konsa lontan wi, m pa t janm jwenn li non. Fò w vanje Deya. Vanje Deya. Epi pa ba l kou rate non cheri. Pa ba l kou rate. M pa prete non paske m te pral regle yon bagay serye enpòtan la. M byen kwaze avè w. Sèlman, pa bay Deya kou rate.